Bon, m ap fè yon ti videyo la pou m salye tout moun, kèlkeswa ou moun ou nan gouvènman, kèlkeswa ou nan opozisyon, pèp ayisyen an jeneral, bonswa osinon bonjou, sa depann nan lè w ap tande videyo sa. E sa k ap fè aktyalite se yon kesyon de bidjè. Pwoblèm ki gen nan bidjè a, se, m pa di bidjè a mal fèt, men pwoblèm ki gen antre gouvènman ak pèp la ak bidjè a. Se pwoblèm ki gen antre gouvènman ak pèp la ak bidjè a. 1, pèp ayisyen se yon pèp ki pa t abitye peye taks. Kounye a, gouvènman vle pèp la peye taks. Men nou konprann yon bagay. Gen kèk taks nou te konn peye, men nou pa di tout taks, men gen kèk taks nou konn peye. Men gouvènman vle kounye a, yon sèl kou, pou tout bagay ogmante, pou pèp la peye tout taks li te sipoze abitye peye. Men, m ap di w yon bagay. Bebe a, lè l fèt, li tete manman l. Apre l pase nan bibon. Apre l aprann manje gwo manje, l aprann rale, l aprann mache. Si m te nan plas Jovenel, ane sa m moute gaz la, li te fon pale anpil, m fon bidjè nòmal, m pa nan moute taks, ni anyen, ni lòt bagay. Lòt ane, m te di m pral moute kòb paspò a, men an menm tan m tou fon pale, m tou fon piblisite, paspò a 5 an pa tèlman bon, ann fon jan m moute paspò a pou l 10 an, men n ap fon kòman pou n ajiste lajan, pou n ogmante pri paspò a. Fè piblisite, fè maketing, sa konte. Pèp la gentan konn, oh, paspò a bay 10 an la wi, oh, bagay sa yo. Menm lè w vin moute paspò a 1200 dola, pèp la pa menm santi sa. Se ti pa ti pa w moute taks sou tout bagay, e ti pa ti pa tou, taks pèp la pa konn abitye peye, ou fè l peye sa ane sa, lòt ane ou add on pou yon lòt. Konsa, yon jou, pèp la peye tout taks li sipoze aprann peye menm jan ak tout peyi. Se youn nan konsèy ke m ta bay gouvènman. Si w panse yon sèl kou ou pral met taks sou tout bagay, ou pral, tout sa moun pa t konn abitye peye taks, ou pral fè yo peye taks, ebyen, peyi a ap cho nan men w, l ap bloke nan men w, se ka, sa ka menm koz depa w. Aprann timoun nan mache menm jan tou, lè timoun nan fèt, si w ranje kò w pou ba l gwo bannann, w ap touye l. Aprann pèp la ti pa ti pa. Se sa k kraze Ayiti. Jan yo ba l demokrasi a, yo ba li l mal tou. Moun ki Ayiti demokrasi a ba li l mal. Se ti pa ti pa ou ta aprann pèp la sa k rele demokrasi, fè fòmasyon, ni nan lekòl, tout kote, jiskaske nou vin ak sa k rele demokrasi a, e pèp la tou konnen sa k demokrasi a. Piblisite, tout sa yo t ap konte. Ou konprann? Se sa k mete pèp ayisyen nan sitiyasyon ke l ye la. Tanpri, Jovenel, pa gade si w pa wè w bagay sa yo, fè yon bak. E fè yon negosyasyon, e fè yon dyalòg nasyonal avèk sèten pati pou met peyi a kal, pou peyi a pran ray devlopman. Ke Bondye beni Ayiti. Baw!